Bonswa tout entènot Grandans News TV. Nou kontan e a chak moman pou nou pataje yon bèl esperyans ansanm avèk ou. Ebyen la nou nan zòn Mawotyè, Mawotyè ki toujou nan komin Jeremi. Nou Mawotyè n ap fè w viv a bèl peyizaj e kòman e a la kanpay yo menm yo ye. Ebyen jodi a nou nan Mawotyè ap gade kòman bèl peyizaj e kote anpil moun kapab vin vizite e depatman Grandans lan, espesyalman zòn Mawotyè, kote se la anpil moun e vin nan dlo, malgre zòn sa gen pwoblèm dlo avwazinaj yo, men la e gen kaptaj kote e travay leta ayisyen byen si ki fè bèl travay la, ebyen nou deja e ansanm avèk ou sou peti ekran pou kapab viv e kòman sa ye nan Mawotyè, men kapab di w se yon bèl zòn, bèl peyizaj e se zòn. E anpil moun, anpil moun fè deplasman, anpil moun kapab vin gade. Se yon sit touristik an jeneral, se yon sit touristik kote anpil moun kapab e vin vizite Mawotyè, vin nan depatman Grandans. E lè m ap di Grandans, pa sèlman Ayiti, padon, Ayiti pa sèlman Pòtoprens, Ayiti se tout seksyon kominal yo, se tout komin yo ki fè Ayiti. Ebyen nou bèl e byen prezan nan Mawotyè jodi an pou nou kapab fè w gen yon ide de kòman Mawotyè ye. Ala, a la kanpay se yon lòt reyalite e pa rapò avèk vil la. Se yon bèl peyizaj, bèl peyizaj kote anpil moun kapab vin vizite. Ou kapab vin Mawotyè, nou kapab envite w vin Mawotyè, vin enjoy ou, vin pran ti plezi w, vin gade kòman peyizan yo menm e kòman yo enjoy yo, kòman yo byen viv. Vwala, n avèk yon bèl manmi e nan Mawotyè k ap fè yon ti pale avèk nou. Manmi, bonswa, w sou Grandans News TV, w avèk nou e nou wè ou vin nan dlo jodi a. Èske w ka fè yon ti pale nou de dlo sa a, ki reyalite dlo a, kòman nou fè itilize dlo a? Dlo a, lè lapli tonbe l sal. N al pran l yon kote k rele nan ti sous sou dèyè lòt bò isi. Lè w pral Kafou Prens. Apre sa, pa gen okenn bagay ki twò grav non. Èske se leta ayisyen ki fè kaptaj dlo sa a pou nou bò isi a la? Wi. Anviwon konbyen, èske gen lòt seksyon kominal, lòt kote moun rekile toujou pou vin pran dlo la? Non, nou menm zòn nan, bò Lantè Wouj, tout zòn isit yo, e la yo pran dlo. Mèsi. Vwala, ebyen sitwayen w avèk nou, e nou nan Mawotyè jodi a la, m panse antanke sitwayen ayisyen, jeremyen, ou nan komin lakay ou, èske ou ka di nou plis de dlo sa a nou wè ki se yon bèl dlo, ki yon bèl kaptaj ki fèt la? Bon, sous sa depi m timoun m leve m jwenn li, li pa t bare konsa. E se yon sous ki te gen yon bèl plezi ladan l. Alò plezi ke l te gen ladan l se ke dlo a te tèlman plen anba tè a, lè l rete l konn ponpe, se konn se yon ponp k ap ponpe l moute. Te gen yon pye kalbas ki te sou kote a la, dlo a te konn ap ponpe anba kalbas la. Alò, fò m byen di w, byen antandi, bò isi a e peyi manman m, Mawotyè, ant Fon Wouj Tòbèk e Fon Wouj Dayè. Li fè lizyè e Fon Wouj Dayè, Fon Wouj Tòbèk, ant uityèm e nevyèm seksyon kominal Jeremi. Men papa m se moun Abriko. E ke l ye. Men bò isi a e zòn manman m, e se zòn lakay mwen. Se yon zòn m konnen trè byen, se yon zòn m familyarize ansanm avèk li. Se yon zòn ki gen yon bote ekstraòdinè ke anpil moun pa konnen. Du tan d'Edouard Cavé, pase lekòl sa w ap gade la a, se non Edouard Cavé l pote. Edouard Cavé se yon ansyen, yon apantè l te ye. Se te yon bèl milat ki te nan zòn nan. Alepòk te gen anpil kafe, menm jan ak Bomon, menm jan ak yon seri de bann zòn ki te gen anpil danre. Zòn nan te fè frèt anpil tou. Men nou konnen avèk letan, yo vin tèlman ap koupe pye bwa, kafe yo vin pèdi, e fredi ki te konn ap gen nan zòn nan, malgre w wè l fè frèt la, sa e blag. Lè l te konn fè frèt tout bon vre, ou pa t ka kanpe kounye a la, avèk mayo k sou ou a, e chanday pou ta al mete lan moman ke w wè l ye la. Donk m wè zòn nan e li vin evolye plizoumwen, vin gen nouvote ladan l tou, e konparativman avèk tan pase yo. Donk e kanmenm m wè Leta ayisyen ta sipoze fè kèk rechèch anndan peyi a pou rann kèk zòn ouvè pou yo gen aksè a touris, pou yo ta vin dè zòn, dè sit touristik. Ou menm kòm ou gen yon reyalite de zòn bò isi an, e kòman ensekirite a ye bò isi a pa rapò avèk lòt kote nou konnen gen zòn rekile se bandi k ap dirije, bò isi a kòman sekirite a ye? Monchè an tout senserite, ling bò isi pa gen pwoblèm sa yo. Pa gen bagay konsa nan ling bò isi. Ling bò isi an se yon ling moun yo anpè, yo an sekirite, e sof ke pa gen travay pou moun yo ta rantre mwayen ekonomik, yo viv de agrikilti, de elvaj, e bagay sa yo ke yo viv. Lwazi bò isi a e gagè, pa gen lòt lwazi. Ou wè sa m di w la? Èske w gen yon konsèy pou kèk moun k ap gade w, ki ta anvi vin fè touris nan zòn nan, ki konsèy ou gen pou yo? Monchè, youn nan bagay m ta di yon moun, lè w ap leve lan yon milye, lan yon zòn, ou pa ka rete konfiske lakay ou. Fò w manyen mache pou konn zòn yo, pou konn liy yo, pou konn lakay ou. E tou dènyè la a, m te al Abriko, zòn katriyèm seksyon. Gon kote m t ale k rele Lavout, se yon bagay ekstraòdinè, sa te fè m plezi anpil. Paske, m ap gade, lè y ap pale wout anba tè, enben, zòn nan gon wout, ou pase ladan l anba tè, gon dlo k pase ladan l tou, w al soti e lon lòt andwa. Se te ekstraòdinè. Se menm jan tou ak zòn bò isi a tou, lè w ap gade zòn nan, w ap eksplore zòn nan, ou wè se yon zòn ki ta merite kòmsi pou Leta, majistra, e kazèk yo ta fè kèk aktivite pou pèmèt moun konn zòn nan, pou yo vin vizite li, pou yo wè bote zòn nan, pou yo wè estetisite zòn nan. Merci beaucoup. Pa gen pwoblèm. Yo pa vin ba moun yo pwoblèm la non. Nèg andeyò yo pè kamera. A vin pale la. Vin pa mesye a pwoblèm. Kote bijou la? Blue. Vwala, e nou toujou nan menm espas sa, w ap gade yon bèl kaptaj Leta ayisyen te reyalize, e se la ki distribiye dlo bay anpil lòt zòn, e menm o nivo Jeremi tou, se la kaptaj la, se la semè pou te fè kaptaj dlo a. E se yon bèl travay ki reyalize bò kote Leta ayisyen, men se yon travay tou ki merite mentnans. Pou leta ta vin founi je gade bèl travay sa a e ki te fèt nan zòn Mawotyè. Nou pa konn sou ki gouvènman l fèt, men se yon bèl travay. Depi w sou Grandans News TV, w ap gen tout dènye enfòmasyon yo. Ebyen, nou di tout moun mèsi. Toujou abòne, pataje e sipòte travay la pou w kapab gen plis detay de Ayiti, de depatman Grandans. Dabò, objektif nou se nouvèl disi e dayè. Kèlkeswa kote enfòmasyon an ye, nou deja la pou n fè w viv li. E kèlkeswa kanaval, aktivite kiltirèl, sosyal, nouvèl tou, nou la pou nou kapab toujou pote tout ba ou lakay ou sou Grandans News TV. Rete konekte avèk Grandans News TV, w ap gen tout dènye enfòmasyon yo. Mèsi.